Apre sa, n pral di m konsa, o, fanm pa ka koz lanmò yon nèg, pa vre? Gade ki lè l ye, gade ki lè l ye, fanm nan ekri m. Li di m konsa, o, li p ap fè anyen la, pa gen moun lakay li an. L ap pran yon bòs pou l vin jwenn mwen, vin nan stasyon bòs lan pou m vin pran l. Enben, gade ki lè l ye la. Li 3 zè. Mwen menm, e lè sa pou m ap vin pran moun nan bòs stasyon. M pa menm sou vini non. Li e di l di m konsa pa gen moun lakay li an. Kounye a mwen menm m pa vle l rete lakay li pou kont li. M pa vle l dòmi pou kont li. E sa k fè m pran lari an, m vini la. Men apre sa m pa t ap, o, 3 zè, ou wè ki lè l ye. Kounye a la pou m ta vin pran fanm, o. Konnen, kè m sansib, m pa vle l dòmi pou kont li, m ale m al pran l, pou m ka fè l vin dòmi lakay lan. Pase l di m konsa pa gen moun lakay li an, m oblije m vin pran l, li 3 zè, e pa nan lè sa pou m ta leve ba. M konnen nou pral met pase gen, men vle m pa vle l dòmi pou kò l. Bon, e si yo antre sou li nan kay lan? A, antouka, e kè m ki sansib, m vin pran l, e pa anyen ankò.